Bonjou, bonswa, kòm nou konnen deja, mwen se Alisha. Donk, mwen vle remèsye chak grenn nouvo abòne m yo. M renmen nou anpil, sa fè m plezi. E m vle raple w, ou menm ki poko fè sa, donk m ap ba w 5 segonn jodi an pou fè sa. Ann ale. 1, 2, 3, 4, 5. Donk, m espere ke w te fè sa. E lè w fin fè sa, peze sou ti klòch ki sou kote an pou w se premye moun ki jwenn notifikasyon lè m lage yon videyo. Donk, sou chanèl mwen an, mwen fè plizyè tip de videyo. Mwen fè challenge, mwen fè dans, kote pou nou griyen dan nou, mwen pot konsèy. Donk, jodi an, m jije l nesesè pou m pote yon videyo kote ke pou m raple w, ou menm ki deja konn sa, e ou menm ki potko konn sa, donk li enpòtan pou w aprann yon bagay mete nan tèt ou. Pa met espwa w sou okenn moun. Donk chache yon bagay pou mete nan tèt ou paske sa k nan men w se li k pa w. Donk jodi an, mwen vin di w, ou menm ki Brezil oubyen ou menm ki pa Brezil, èske w te konnen te gen chans pou te antre nan inivèsite Brezil gratis ti cheri san ke w pa peye yon reyal. Donk, ki se inivèsite leta. Donk, mwen pral di kèk inivèsite la. Donk, ou menm ki pa t konn sa e ou menm ki te konn sa, donk, m ap motive w plis pou rantre paske lè w etidye yon bagay, ou pa janm konn lavi, demen si Dye ve li ka ede w e demen si Dye ve li ka fè w yon granmoun nan sosyete a oubyen yon gwo moun, jan moun yo konn di l lan. Donk, mwen vin di w sa, mwen vin motive w plis an ka ou te demotive e mwen vin di w sa ou menm tou ki pa t konn sa. Donk, genyen, m ap di kèk inivèsite. Donk, nan inivèsite m pral di w la, gen 4 ladan yo, ou sipoze Brezil pou rantre ladan yo pou vin etidye gratis. Men gen youn m ap di nan final videyo an, se li menm kote ke m ap etidye an. Si w pa rete swiv videyo a, donk ou p ap gen chans konnen sa. Donk, rete swiv videyo a, pran ti tan w, pran san w, paske videyo sa, l ap ede w. Donk, n ap kòmanse, gen UFFS, ki se UFFS, Universidade Federal da Fronteira do Sul, ke mwen te gen chans, gras a Dye, jwi opòtinite sa. Donk, chak inivèsite sa m pral di yo, yo chak la gen yon pwosesis espesyal pou ou menm ki se Ayisyen. Ok, nou gen UFFS, jan m te di l lan, UFFS. Donk, mwen te gen chans fè 1 an nan ekonomi ladan l. Donk, akoz enkonvenyan, m te oblije fèmen dosye e kontinye nan yon lòt inivèsite. UFFS, ou kapab rantre nan UFFS. Oparavan, se te deplasman pou t al fè enskripsyon, apre sa, retounen fè egzamen, apre sa, lè w fin bon pou al fè matrikil. Donk, yo amelyore bagay lan kounye a, ou ka fè enskripsyon an online, just w ap just ale pou w al fè egzamen an. E anpil fwa yo konn limite vag lan, e sa depann tou de campus ou enskri ladann nan. Tankou nan epòk lè m te antre nan ekonomi, yo te limite 2 vag pa pèsòn. M te antre nan syans ekonomi, se te nou 2 an ki te enskri, donk nou 2 an t al fè egzamen an, vag lan te fasil pou nou e l te pi garanti pou nou paske pa t gen lòt konkiran. Toutotan gen plis enskripsyon, se toutotan gen plis konkiran. Sa vle di ou oblije etidye plis pou fè pi gwo nòt dekwa pou yo seleksyone w. Donk, UFFS, w al fè yon egzamen, lè w fini, rezilta sòti, ou bon, lè fini w al fè matrikil, e yo ba w bous. E sa k pi bèl nan UFFS, gen restoran, donk sa k vid pa kanpe. Donk, mwen menm m te manje, nan epòk la, l te nan 2 reyal 50, m rete kwè pou jis kounye a, paske men isi an, yo tyen aske fò timoun nan manje yon bagay, paske yo konnen sa k vid pa kanpe. Se te UFFS. UFFS, m bliye pou m di nou sa, li gen 6 campus, donk genyen 2 nan Paraná, genyen santral la nan Chapecó e genyen 3 nan Rio Grande do Sul. Donk mwen menm mwen te nan yon campus nan Paraná. Donk, n ap kontinye. Nou genyen UFPR. Se yon inivèsite leta nan vil Curitiba, toujou nan Paraná. Donk, pou rantre ladan, nou sipoze fè yon vestibular. E lè w fin fè vestibular, y ap seleksyone 10 moun ladan. Donk, si yo seleksyone 10 moun ladan, donk se 10 meyè nòt yo. M rete kwè sa. Se 10 meyè nòt yo, donk, pou ale etidye. E inivèsite sa yo, yo fè pwosesis chak 1 an, donk yo pa fè l chak 6 mwa, se chak 1 an. Yo fè l chak 6 mwa, se pou brezilyen. Men nou menm ki se ayisyen oubyen etranje, lòt moun etranje, yo fè l chak 1 an. N ap kontinye, nou genyen UFMG. UFMG, se yon inivèsite leta tou, donk li nan Minas Gerais, pou moun ki rete Belo Horizonte yo. Donk m panse ke nou tande pale de inivèsite sa deja. Inivèsite sa, ou kapab rantre ladan l pa nòt ENM. Se kòmsi yon egzamen leta, m te ka di an Ayiti. Donk, se nòt sa ki pral di ke ki kou w ka fè. Toutotan w fè yon pi gwo nòt, donk ou gen chans pou w etidye yon bagay ke ou te ka pi renmen, pa egzanp, medsin. Donk, toutotan w fè pi piti nòt ou, ou ka rantre nan yon kou ke ou pa t renmen. Donk, alavi an, sa ka rive w renmen l. Apre sa, nou genyen UFSM. UFSM, se yon inivèsite leta toujou, Santa Maria, m byen kwè li nan Rio Grande do Sul. Inivèsite sa, li ouvè pwosesis pou imigran. Donk, e ou menm ki se refijye, ou menm ki se imigran, donk ou kapab rantre lè pwosesis lan ouvè, donk y ap di w ki sa w bezwen, ki pyès ou bezwen pou fè enskripsyon epi tou pou rantre. E an dènye lye, nou genyen UNILA, ki se inivèsite kote ke m ap etidye an, ki se yon inivèsite bileng, de lang, pòtigè, espanyòl, ki genyen 29 kou ladan l e ki bay opòtinite avèk anpil peyi nan Amerik lan pou yo jwenn chans fè pati de inivèsite sa. Tankou nou gen Repiblik Dominikèn ki pi prè nou Ayiti, nou gen Ekwatè, nou genyen Kolonbi e nou genyen Pewou. Donk, li bay chans ansanm avèk anpil peyi nan Amerik lan pou rantre, pou vin etidye. Donk, etidye, bon, aprann yon bagay, bon, paske nan mond sa n ap viv lan, bagay yo evolye, bagay yo ap mache. Donk, m pa rete kwè ke ou ka met espwa w sou yon moun, ou ka met espwa w sou yon konjwen, oubyen m pa bezwen konnen, kèlkeswa moun li an, toutotan w aprann yon bagay pou w endepandan, donk li toujou pi bon pou ou, paske ou pa janm konn ki kote lavi ka mennen w. Donk, se te videyo sa m te pote pou ou. Nan pwochen videyo m ap genyen an, m ap vini ansanm avèk yon etidyan ki apèn fòme, ok, an ekonomi, ki pral prezante nou kòman pwosesis UNILA ye, ou menm ki Ayiti, ki kapab vin etidye Brezil gratis, ti cheri. Kèlkeswa nan mond, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, il suffit ke w prezante ke w se Ayisyen, donk ou kapab etidye nan UNILA gratis. Donk, m ap vini ansanm avèk etidyan sa, ki se apèn fòme, jan m di w li an, nan ekonomi, ki pran fòmasyon nan dwa imen nan peyi Espay. Donk, l ap vini ak plis detay pou l di nou kòman pwosesis lan ye, kisa w ap bezwen ak kisa w p ap bezwen. Donk, nan pwochen videyo m ap gen pou m poste an, se ap sa. Donk, m te jije nesesè pou m te pale sou sa, pou m te motive w, pou m te di w ke li enpòtan pou aprann yon bagay mete nan tèt ou, paske se li menm ki pral ede w demen si Dye ve. Se te zanmi w Alisha, pa bliye abòne sou chanèl lan, pataje, kòmante e di m de ki sijè w ta renmen m pale nan yon lòt videyo. Donk, we love you guys, see you. Ay! Ay!